Operasyon Chanjman. Operasyon Chanjman, yon emisyon analiz, deba, entèvyou, kòmantè pou ede w konprann pwoblèm peyi Dayiti. Operasyon Chanjman ap fouye zo nan kalalou pou chèche konnen koz pwoblèm peyi a. Konsa ansanm, n a jwenn yon solisyon dirab pou pwoblèm sa yo. Operasyon Chanjman se angajman nou tout pou yon lòt Ayiti. Operasyon Chanjman, yon segman televize prepare e prezante pa pastè Wisly Periclès, politològ, ekspè an rezolisyon de konfli, ekriven. An nou di ankò bonjou e bonswa a tous nos amis téléspectateurs de partout. Se zanmi w, frè w, pastè Wisly Periclès ki antre lakay ou. E nan kad emisyon nou, Operasyon Chanjman, emisyon ou renmen an, nou toujou di sa, se nou renmen l. E nou pral pale de aprann a negosye. Sijè nou se aprann negosye, aprann negosye. Pa bliye, nou se youn ki enterese nan konfli, e nou sanse, nou pa di nou se yon ekspè, wi, nou kapab di l, depi ke w metriz, ou sanse nan nivo doktora nan yon domèn, nou kapab di ou se yon ekspè ladan, e menm lè Ayisyen pa janm rekonèt valè moun, kapasite moun an kèlke sòt, e men nou kapab di nou se yon ekspè nan domèn nan. Nou p ap fè twòp pale de negosyasyon. Men, youn nan bagay nou ta renmen di w, zanmi mwen, depi w wè negosyasyon, ou wè konpwomi. Nan lavi a, depi se moun a moun k ap viv, toujou gen konfli. Gen yon pwovèb kreyòl ki toujou di, nou toujou di, dan ak lang konn gen pwoblèm, paske dan konn mòde lang. Non, tout sosyete gen pwoblèm, pa gen sosyete ki pa gen pwoblèm. Depi ou ta pran istwa preyistorik, swa nan ansyen ansyen tan yo, ansyen, kèlkeswa sivilizasyon ou te ka jwenn nan, nan tout sivilizasyon nou yo w ap jwenn lòm ap di lòm, depi gen relasyon lòm ak lòm, toujou gen pwoblèm, p ap pa gen pwoblèm. Men kisa ki pou rezoud pwoblèm sa yo? Yo, gen moun ki pale de medyasyon, ou ankò toujou gen yon medyatè, sètadi yon moun ki plase nan mitan de gwoup ki an konfli pou jwenn yon solisyon. Malgre medyatè sa a, li dwe toujou net, li pa dwe yon moun, an nou di, ki panche bò yon bò. Ou konprann? Li dwe net pou l ka fè egzakteman travay de medyasyon sa a. Men, an tèm de medyasyon, nou an reyalite an negosyasyon. Fò gen negosye. Fò, premyèman, pou gen negosyasyon ki fèt, pou gen negosyasyon ki fèt nan, ant plizyè gwoup oubyen de gwoup ki an konfli, youn nan bagay ki enpòtan nou bezwen konnen, fò aksepte ke gwoup ki an konfli yo, fò yo aksepte ke yo an konfli vrèman. Si ou pa aksepte gen pwoblèm nan mitan ou, pwoblèm nan p ap ka rezoud. Si ou konnen, si ou bezwen yon pwoblèm rezoud, fò aksepte ke pwoblèm nan egziste vrèman. Depi pwoblèm nan egziste zanmi mwen, kisa k ap fèt kounye a la a? A, nou kapab de gwoup ki an konfli yo, oubyen plizyè gwoup ki an konfli yo, kounye a gen yon bagay ki enpòtan nou kapab fè. Fò gen konpwomi. Si w an konfli, ou kwè ke w gen rezon, se youn nan pwoblèm peyi Dayiti gen, se pa san rezon ki fè nou fè emisyon sa a, aprann negosye. Ayisyen an gen yon defo, Ayisyen an toujou se, ou jwenn li nan famiy, ou jwenn li nan, ou jwenn li nan legliz, ou jwenn li tout kote. Ayisyen an pa janm gen tò. Ayisyen an tèlman pa janm gen tò, menm lè Ayisyen fè yon bagay ki pa bon, Ayisyen an di w, fin di w, a, menm lè m gen rezon, m eskize w. Se mantalite ayisyèn nan. Wi, m eskize w wi, menm lè m konnen m gen rezon, m eskize w. M konn jwenn menm kretyen, m konn tande menm swadizan kretyen ki di menm bagay sa. Sa fè ri. Lè sa, ou pa, se pa konpwomi, se pa konpwomi, sa pa rele konpwomi. Si w kwè w gen rezon, pa eskize moun nan. Ou gentan di moun nan ke w pa eskize l vrèman. Se yon fason pou di moun nan w pa eskize l wi. Swa yo fòse w eskize l, swa yo fòse w negosye avè l, ki pa bon. E se pwoblèm sa nou gen nan peyi Dayiti, ki fè dirijan nou yo, depi dè zane, youn pa vle negosye avèk lòt. E mwen felisite ansyen paran nou yo, e ki pa t gen nivo pa m, nivo pa w. M felisite les héros de l'indépendance d'Haïti, m felisite yo. Yon nonm tankou Jean-Jacques Dessalines, ki pa t gen nivo pa nou. Epi, w ap wè Jean-Jacques Dessalines rive yon moman, li fè mesye yo, tout mesye yo, an nou di, les mulattes, li fè tout chita ansanm, epi l di, mesye, pou nou batay, pou endepandans peyi sa a. Oke? Se te yon gwo negosyo, e mesye, menm si anpil moun kritike yo, se pa nou yo ye, se frè nou yo ye, se manman yo se Ayisyen, manman yo se Ayisyen, manman yo te ye. An nou pran pa egzanp dèzòm tankou Pétion Boyer. M felisite mesye sa yo, difèt ke yo te asepte, yo te rekonèt pwoblèm nan, yo te asepte tande Desalin epi yo negosye, epi kounye a la yo batay, yo met ansanm pou yo batay pou yon peyi. Pa bliye ou menm ki konn istwa Dayiti trè byen, pa bliye, Desalin antanke esklav, malgre l te lib a yon sèten tan, te batay pou libète l. Men an nou pran pa egzanp milat yo yo menm ki te gen dwa, sa nou rele, ki te gen dwa, tout dwa nan koloni an. Yon sèl dwa yo pa t genyen, se te dwa politik. Tout moun k ap fè istwa konn sa trè byen. An nou di, lèzafranchi, yo pa t gen dwa politik, yo te gen sèlman gen tout dwa nan sosyete a, se te dwa politik yo. Konprann? Se te lè plantè, lè plantè blan, e lè gran kolon, se te yo menm ki sot an Frans, ki te gen tout dwa yo, tout dwa politik. Men w ap wè, w ap wè pi devan, w ap wè mesye sa yo ki sanse, akoz dwa yo te sanse, dwa yo pa t gen nan koloni an tou, yo te asepte met ansanm a Desalin pou yo kapab batay pou endepandans, pou yo te kapab, peyi a te kapab lib, pou yo te ka gen tout dwa yo antanke moun. Si, yo merite felisitasyon yo. Men, jodi a, aprè depi dè zane, Ayisyen pa janm ka negosye. Ayisyen se youn kraze lòt. Negosyasyon pa egziste nan lemonn ayisyen. Ayisyen, pou l negosye avè w, se anba tè pou l mete w. Lè pou Ayisyen pi byen negosye avè w, se lè l peye yon bandi, lè l peye yon moun pou touye w, l ba l yon 50 dola pou l touye w, pou l touye w, pou l elimine w, se lè sa l negosye avè w. Se lè Ayisyen wè w pa egziste ankò, lè l mouri, l di, wi, m te wè sa pou li menm. Epi, m p ap mouri tou mwen menm. Ou te wè sa pou li, ou p ap mouri tou, ou pa prale. Se tan, youn nan bagay remak m ap fè w konprann, Ayisyen, frè m, sè m, konpatriyòt k ap tande mwen, vi a li kout. Nou chak, nou gen yon lè pou nou pase. Pa konsekan, ti tan w ap viv la, si w te entèlijan, ou ta chèche jere l pou w viv youn avèk lòt, pou w konprann youn avèk lòt. Si ou jwenn yon mwayen pou negosye yon pwoblèm, se negosye l. Lè sa w fè byen avèk tèt ou, ou fè byen avèk sosyete a tou. Ok? Se sa l ye. An nou di, pa egzanp, nou di w negosyasyon vle di konpwomi, depi w nan negosyasyon, konpwomi. Depi w ap negosye, gen yon seri de dwa fò w asepte pou w pa genyen yo. Ou pa ka gen tout bagay pou w gen rezon, li pa gen negosyasyon. Negosyasyon an vle di, ou fò w asepte, ou fè konpwomisyon, gen yon seri de bagay pou w pèdi, yon seri de bagay ou ta dwe, ou te gen, menm si w te gen, ou pèdi, ou pa gen yo ankò. Se sa nou rele negosyasyon, konpwomi. Men si nan negosyasyon an ou gen rezon nan tout bagay, li pa rele negosyasyon ankò. E la, epi fò m di w, pou gen negosyasyon, pou gen medyasyon, sètadi ke yon medyatè, w ap pran kèlkeswa medyatè atravè lemond, w ap pran Nasyonzini k ap voye medyatè, pou yo voye yon medyatè dabò, fò peyi an konfli a, ki gen gwoup, gwoup ki an konfli yo, yo rekonèt ke yo an konfli. Men depi gwoup ki an konfli yo pa rekonèt yo an konfli, pa gen medyasyon k kapab fèt. Medyatè a pa gen wòl li. Yon medyatè, yon pwofesyonèl, kòm tout medyatè yo pwofesyonèl yo ye, se yon dèzòm ki etidye e ki konn sa yo rele medyasyon, ki sa w ap wè yo fè? W ap wè yo retire kò yo. W ap wè yo retire kò yo. Rezon an se ke medyasyon an, nou di, e pa posib, an nou di si pa gen, tout moun pa rekonèt yo an tò, pa gen medyasyon, pa gen enpòtans, medyasyon an pa gen enpòtans li ankò, medyatè a li dwe retire kò l otomatikman. Paske pa gen moun ki asepte konpwomi. E lè sa a, gwoup ki an konfli yo, yo sòti pou youn dechire lòt, pou youn kraze lòt. E w ap wè le pli souvan nan kèk sosyete, w ap wè se gè sivil, youn manje lòt. Kòm, m raple m, si m raple m byen, e w ap wè Rwanda, sa ki te pase an Rwanda. Oke, anviwon yon mwa, anviwon 800 000 moun pèdi lavi yo nan yon konfli etnik, Hutu, Tutsi. Oke, de gwoup etnik, konprann? Youn tonbe dechire lòt. Ok, tout Hutu a ki an majorite de Tutsi a, kisa l fè? Li detwi yo, vale mache, pran Tutsi, kraze yo, fini avè yo. Ok. Men jodi a w ap wè avèk, kòman l rele ankò, prezidan, m pa sonje non misye, Magabe, yon bagay konsa, kisa misye fè? W ap wè peyi a li ini l, peyi a ap devlope. An Afrik, an nou di Rwanda se youn nan peyi ki pli devlope, ki pli pwòp, ki pli bèl an Afrik jodi a. Se yon afè de konsyans. Yo konnen youn t ap dechire lòt vrèman. Gen konpwomi k fèt, youn asepte, epi sa fèt, li deja fèt deja, sa k ale deja ale, epi nou menm fò nou viv, fò nou gen yon lòt peyi, epi yo trase yon bèl egzanp. Ok. Pa konsekan, m ta swete, zanmi m, nou fè menm jan, se yon emisyon nou p ap ki p ap twò long, ki trè kout, nou te vle fè l pou menm pou konprann reyalite a. Paske jodi a, nou gen yon peyi ki divize, nou gen yon sosyete ki divize, legliz nou yo ki se yon bagay ki nan mantalite ayisyen, paske ayisyen pa konn sa yo rele negosyasyon. Menm lè an nou di madanm lan fè mari a konbyen yon bann mal, yon bann tò wi, li toujou gen rezon. epi yon bann avèg ki parèy li ankò nan sosyete a, sitou nan sosyete ayisyèn nan, se yon sosyete m kapab di feminin li ye, e fanm toujou gen rezon, prèske nan tout sosyete, byen antandi. Fanm nan toujou gen rezon. Ou konprann? Fanm toujou gen rezon. Li pa konn kisa l fè, ki kalvè pa do l ap fè malere a pase. Tout sa yo di l, tout sa l di nan sosyete a, tout moun tande, anpil moun, byen antandi avèg menm jan avè li, tout yo kwè l. Ki pa gen mwayen de negosyasyon. Pa gen mwayen de negosyasyon. E nan legliz ankò, menm bagay, komite, menm bagay, yo fè sa yo vle, yo fè pastè a pa monte kalvè pa do, pa gen mwayen ou ka negosye avè yo. Pa gen mwayen. Pa konsekan, se tout efò sa nou bezwen fè nan yon sosyete, zanmi m, pou nou wè si nou ka gen yon lòt sosyete ankò. Pou nou wè si nou ka gen yon lòt peyi. Sistèm, se tout sa k antre nan mantalite nou, wi. Sistèm, an nou di aprann negosye a, fò nou aprann fè l. Aprann gen tò, gen moman w antò, fò, gen Ayisyen, gen kèk menm lidè, pastè moun apri, m'en se paswa yo ye. Yon seri de pastè konn ap di, mwen m pa nan pale avèk entèl. Kilè m te konnen w? Moun gen bib nan men wi. Lè m tande mo sa yo m fremi. M pa bezwen m pa bezwen antre nan m pa bezwen kad. Non, se pa levanjil sa. Jezi ban nou egzanp pou nou viv ansanm. Youn sipòte lòt. E m kwè m te fè yon emisyon sou li, yon lè m a refè yon emisyon an nou di pli konplike, an nou di pli detaye sou sa. La vie des disciples, pou montre kòman disip yo ki te parèt kòm yon ti sosyete kòman yo t ap viv. Te gen konfli nan mitan yo tou. Te gen konfli. Men, Jezi, antanke medyatè, antanke mèt ki te nan mitan yo, li rezoud konfli a, li montre yo kòman pou yo rezoud konfli. Se sa k fè lè Jezi ale, Oke, aprè rezireksyon l, aprè 40 jou l fè sou tè a aprè l ale, li, disip yo rete yo menm yo fè yon travay estrawòdinè. Yo kontinye travay la. Si w ap li liv Actes des Apôtres, ou kab konprann sa, ki travay ke disip yo te fè. Se sa mwen m avè w nou la pou nou fè nan sosyete a wi. Se sa k fè mwen, mwen toujou di l, peyi Dayiti delivrans peyi Dayiti nou di l ouvètman, se nan men nou menm lè kretyen evanjelik li ye. Paske si nou menm, se nou ki gen pawòl konn laverite, nou k dwe pou nou kapab pran peyi nou e an men pou nou ka gen yon lòt peyi, malerezman e pa sa l fè, e pa sa k fèt. Gen anpil legliz, anpil legliz, anpil pastè, men plis pwoblèm toujou. Paske menm yo pou tèt yo se yon pwoblèm li ye dabò. Paske nèg yo tèlman ògeye, tout moun kwè se yo menm sèl ki konnen, se yo sèl kapab, konprann? Zanmi m, pa gen pèsonn konnen anyen ditou. An nou bat pou nou wè si nou kab retire tout vye ògèy pou nou kab fonksyone. Asepte youn viv avèk lòt, pa bat pou kraze lòt. Mantalite nou se mantalite youn kraze lòt, nou pa asepte desann nou. An nou fè efò pou nou desann nou. Se sa ki enpòtan pou nou fè. Aprann desann nou, aprann negosye. Ou antò, asepte w antò. Ou fè yon bagay ki mal, asepte w fè yon bagay ki mal pou nou ka gen yon lòt sosyete. M swete w konprann mwen, m swete w asepte sa, m swete w fè efò pou nou goumen pou nou kab gen vrèman yon lòt sosyete. Se la nou kanpe avè w zanmi m. Pa bliye emisyon sa a, aprann negosye. Kite sa nan lespri w, aprann negosye. Youn nan bagay n ap di w, pou w negosye, pa bliye sa, fò w asepte ke gen pwoblèm. Si w pa asepte gen pwoblèm nan mitan w avèk yon lòt moun, ou nan mitan w avèk yon lòt gwoup, p ap gen negosyasyon. N asepte w konprann sa, epi lè sa a, w ap asepte fè konpwomi, epi pwoblèm nan ap rezoud. Menm lè se yon sijè trè konplike li ye, gen anpil etap nan negosyasyon, sa se yon prelid, kòm m kab di sa, pa yon sòt de prelid, kòm m kab di sa ankò, se yon ti entwodiksyon m fè pou ou menm, pou w kab konprann yon ide m ba ou, m ba w twal de fon an, m ba w fondman an egzakteman kisa negosyasyon ye, kisa medyasyon ye, e ou menm, kòm lòt bagay yo ba yo wo nivo, men si w aplike sa nou di w la, w ap fè de grann choz. E nou menm nou toujou di l, pou nou tèmine, nou pa gen pwoblèm avèk kèlkswa lidè de legliz, dirijan, ki vle envite nou pou konferans, nou trè ouvè, nou pa gen pwoblèm avèk sa. E se nou, e pa paske nou bezwen vann tèt nou, e se pa ta yon pwoblèm tou pou nou vann tèt nou. E se nòmal, paske nou antanke youn ki sanse etidye, e an nou di konsa nou rele konfli rezolisyon, ki konn an nou di teyori a an kèlke sòt, teyori nou genyen an, nou kapab moutre w li, mete l devan ou, ede w konprann kòman pou negosye sa negosye ye. E kòman pou jere yon seri de konfli. Pa konsekan, m ta swete emisyon sa a, ou ba l anpil enpòtans, e m ta swete dirijan nou yo k ap tande l tou, ba l anpil enpòtans pou nou wè kòman nou ka gen yon lòt peyi, yon lòt sosyete. Ankò nou di w mèsi, se te zanmi w, frè w, Pastè Wisly Périclès. Wi nou vle, wi nou vle. Operasyon Chanjman. Operasyon Chanjman, yon emisyon analiz, deba, entèvyou, kòmantè pou ede w konprann pwoblèm peyi Dayiti. Operasyon Chanjman ap fouye zo nan kalalou pou chèche konnen koz pwoblèm peyi a. Konsa ansanm, n a jwenn yon solisyon dirab pou pwoblèm sa yo. Operasyon Chanjman se angajman nou tout pou yon lòt Ayiti. Operasyon Chanjman, yon segman televize prepare e prezante pa pastè Wisly Periclès, politològ, ekspè an rezolisyon de konfli, ekriven.